Ok, sa se rezilta resèt bouyon an. Se konsa ou kapab vin bwè bouyon an avèk li. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ke Bondye gade w. Se pa nan, manman vai dòmi. Ke Bondye pwoteje w, ankouraje m, ban m plis love. Ale al abòne avè m avèk chanèl la pou chanèl la kapab grandi. Paske nou bezwen chanèl la grandi, nou bezwen l avanse, nou bezwen l monte. Ou menm sèl sa w ka fè pou nou, ede nou, pataje, abòne, kòmante. Fè sa pou nou. Bondye li menm li kapab beni w. Tchaw tchaw a chak zanmi m ki t ap gade live la, ki t ap kòmante. Mèsi a chak esponsò chanèl yo ki toujou prè pou abòne, pou fè yon grenn kòmantè. Mwen renmen w, m apresye w. Se te chèf kizin nan, Frè Milo Saint Louis, ki la, ki la pou li toujou la ansanm avèk ou. Ke m swete ou Bondye beni chak moun k ap gade live la. Ke Dye pran swen w. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Se te konsa nou te pot resèt bouyon an pou ou. Ke m swete Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Al enjoy you, al bwè bouyon w. Se te konsa bouyon an te ye. M konnen ke w kapab bwè, fè kè w kontan, pataje avèk yon lòt zanmi pou l al enjoy li. E te chèf kizin nan Milo Saint Louis. Tchaw tchaw, a demen si Dye vle. Bondye beni w.